Plek plek. Se Jod Plis nan kay la. E m vin fè yon ti pale ansanm avè nou de Wendyy, ok? So, men jiskavan, il fo ke mwen salye tout moun, anfèt, tout moun k ap sipòte m yo, tout moun k ap sipòte Ti Jod Plis yo, sou chanèl pa m nan, ok? Donk, anpil love pou nou, anpil respè pou nou. E, anfèt, gen anpil moun, kòm mwen santi ke volim nan ti jan pa twò, fon ti desann li. Ok, ya. E, anpil moun ap minimize atis sa, ok, ap minimize Wendyy, donk, di sesi, di sela, se ke atis la maledve twòp, li renmen joure twòp. Anfèt, m dakò ansanm avèk nou jiske la, ok? Men, avan ke nou jije, il fo ke nou ale pi lwen pou nou wè ke pafwa ke atis la li menm ke l rive nan yon degre, anfèt se pa li menm ki pou ta, ki ta vle rive la, ok? Men se sikonstans lan oubyen tou se sa ke l ap viv la. Donk pafwa ke se ke nou ap byen swiv Ayiti, peyi nou, anfèt jan ke dirijan yo ap malmennen, si m ta ale jiske la, oubyen tou jan ke nou menm pèp ayisyen ke nou ap viv, dèfwa nou bay atis la, ebyen opòtinite li menm, ebyen pou l ap kòmsi pou l ap di betiz oubyen tou di ke bagay sa yo, bagay sal sa yo konsa, ok? Donk, m konnen ke anpil nan nou menm p ap di betiz, anpil nan nou menm p ap di dè sotiz. Bon, m kapab eseye dakò avè nou jiske la, men fòk nou pa eseye, ebyen, ap minimize atis la, paske li pa fè tout mizik li yo pou l ap di betiz. Donk, li gen anpil mizik kote ke li menm li fè, donk, li preche de bon pawòl, ok? Anfèt, li bay bon konsèy nan anpil lòt mizik ke li fè. Donk, m swete ke fòk nou pa minimize atis la konsa, paske se youn nan atis ke m renmen anpil, anpil, anpil. Anfèt, san ke m p ap ba nou manti, se yon atis ke m renmen anpil, e se youn nan atis ki fè ke m renmen rap kreyòl. Donk, se pa voye ke m ap voye l ale. Dayè, m pa menm konn figi atis sa menm. Ok? M pa menm konn figi atis sa menm. Donk, men se youn nan atis ki fè m renmen rap kreyòl depi sou premye albòm ke l voye an 2013, je crois, ok? An 2013. E beat li yo, fason ke li metrize, ebyen, beat la, e fason ke li lage sou beat la, pawòl ke l ap sòti yo, donk tout sa, ebyen, te fè ke mwen te vrèman, ebyen, renmen fason ke atis la li menm ke l ap lage a. Donk, pou jis kounya ke atis la li menm ke l pa janm kite lespri m, donk, mizik li yo toujou make m, m toujou renmen fason ke li lage yo, jan ke li enspire mizik yo, fason ke li fè rim yo, waw, se vrèman ke yon atis de cham pou mwen, ok? Donk, sa ke m ap di Wendyy, eseye fon ti ranje bagay yo plis, donk, ok, pa bay moun twòp tou vid, anfèt, pou y ap wè anba w, ok? Paske gen moun ki kapab menm di ke se paske w ap di betiz ki fè w kapab jwenn enspirasyon, oubyen tou se nan betiz sèlman ke w kapab jwenn enspirasyon, ok? Donk, mwen menm ke m konnen Wendyy pa konsa, ok? Wendyy li menm jwenn enspirasyon l tout kote, donk, se youn nan atis ki bouske mo, oubyen tou ki chache mo nan tout kote l kache, ok? Tout kote l kache ke l ap jwenn mo, donk se pa sèlman nan di betiz, men pafwa tou, il fo ke nou konsyan ke atis la li menm, li gen bagay tou ki pa fè l plezi, paske pa bliye ke yon atis, li enspire de sa ke l ap viv, ok? E tout atis yo ke yo pa reyaji menm fason, ok? Donk se te avè nou, Ti Jod Plis, anpil love, anpil respè, ke m konnen ke gen sa k p ap kontan, gen fanatik Fantom yo p ap kontan avèk sa m di a, men m konnen ke tout fanatik Wendyy yo, W anlè, on fwa l ye, ye!